Contesta el teléfono. Reponn telefòn lan. Contesta el teléfono. Reponn telefòn lan. Contesta el teléfono. Reponn telefòn lan. Mi padre no fuma. Papa m pa fimen. Mi padre no fuma. Papa m pa fimen. Mi padre no fuma. Papa m pa fimen. Este es mi casa. Sa se kay mwen. Este es mi casa. Sa se kay mwen. Hoy es lunes. Jodi a se lendi. Hoy es lunes. Jodi a se lendi. Hoy es lunes. Jodi a se lendi. Mañana es martes. Demen se madi. Mañana es martes. Demen se madi. Vuelve mañana. Tounen demen. Vuelve mañana. Tounen demen. Vuelve mañana. Tounen demen. Ella habla inglés. Èske li pale anglè? Ella habla inglés. Èske li pale anglè? Ella habla inglés. Èske li pale anglè? Lávate la cara. Lave figi ou. Lávate la cara. Lave figi ou. Lávate la cara. Lave figi ou. Ellas son muy hermosas. Yo trè bèl. Ellas son muy hermosas. Yo trè bèl. Ellas son muy hermosas. Yo trè bèl. Yo creo en ti. Mwen kwè nan ou. Yo creo en ti. Mwen kwè nan ou. Yo creo en ti. Mwen kwè nan ou. Lee después de mí. Li apre mwen. Lee después de mí. Li apre mwen. Lee después de mí. Li apre mwen. Repite después de mí. Repete apre mwen. Repite después de mí. Repete apre mwen. Repite después de mí. Repete apre mwen. Te estoy esperando aquí. M ap tann ou isit la. Te estoy esperando aquí. M ap tann ou isit la. Me encanta esa foto. Mwen renmen foto sa. Me encanta esa foto. Mwen renmen foto sa. Esta es una hermosa flor. Sa se yon bèl flè. Esta es una hermosa flor. Sa se yon bèl flè. Esta es una hermosa flor. Sa se yon bèl flè. Vamos a desayunar. Ann ale dejene. Vamos a desayunar. Ann ale dejene. Vamos a desayunar. Ann ale dejene. Ella la ama mucho. Li renmen li anpil. Ella la ama mucho. Li renmen li anpil. Ella la ama mucho. Li renmen li anpil. ¿Qué estás haciendo ahora? Kisa w ap fè kounye a? ¿Qué estás haciendo ahora? Kisa w ap fè kounye a? ¿Qué estás haciendo ahora? Kisa w ap fè kounye a? Cuéntame la historia. Rakonte mwen istwa. Cuéntame la historia. Rakonte mwen istwa. Cuéntame la historia. Rakonte mwen istwa. ¿Estás trabajando? Èske w ap travay? ¿Estás trabajando? Èske w ap travay? ¿Estás trabajando? Èske w ap travay? Déjame verlo. Kite m wè li. Déjame verlo. Kite m wè li. Déjame verlo. Kite m wè li. Muchas gracias. Mèsi anpil. Muchas gracias. Mèsi anpil. Muchas gracias. Mèsi anpil. Salúdame a tu padre. Salye papa ou pou mwen. Salúdame a tu padre. Salye papa ou pou mwen. Salúdame a tu padre. Salye papa ou pou mwen. Extraño la escuela. Mwen sonje lekòl la. Extraño la escuela. Mwen sonje lekòl la. Extraño la escuela. Mwen sonje lekòl la. Estamos en cuarentena. Nou nan karantèn. Estamos en cuarentena. Nou nan karantèn. Estamos en cuarentena. Nou nan karantèn. No puedo salir. Mwen pa ka soti. No puedo salir. Mwen pa ka soti. No puedo salir. Mwen pa ka soti. Me casaré mañana. Mwen pral marye demen. Me casaré mañana. Mwen pral marye demen. Me casaré mañana. Mwen pral marye demen. Soy de la capital. Mwen se moun kapital. Soy de la capital. Mwen se moun kapital. Soy de la capital. Mwen se moun kapital. Yo soy del campo. Mwen se moun nan kamp. Yo soy del campo. Mwen se moun nan kamp. Yo soy del campo. Mwen se moun nan kamp. Gracias por mirar mi video. Mèsi paske ou gade videyo mwen an. Gracias por mirar mi video. Mèsi paske ou gade videyo mwen an. Gracias por mirar mi video. Mèsi paske ou gade videyo mwen an. Si te gustó este video, dale like, compártelo con tus amigos y cuando te suscribas, activa la campanita para que no te pierdas ninguno de nuestros videos o si no ninguno de nuestros cursos. Nuestra misión es que aprendas a hablar el criollo haitiano normalmente. Nos vemos en el próximo video. Mèsi paske ou fin gade videyo sa. Si ou renmen l, bay yon like, pataje l ak zanmi w pou yo ka konn tout pawòl sa yo tou. Epi abòne ak chanèl la, klike sou ti klòch la pou ka jwenn tout videyo nou yo. Pa bliye, ou te sou chanèl Canal de Idiomas RD. Nou renmen nou anpil. Bye bye.